Oh, jennonm. Pè. Ah, pè, nou la wi, pè. Sa k pase? Bon, n ap veye w, n ap veye anba, pè a. Yo di m se yon flannè, nou sot nan apa. Mwen menm, pè. Yo di m se yon flannè w ye. Pa konn flannen non, pè, m pa konn fè flann non, pè. M tande, e endyen w ye? Non, pè, ti jèn, nou ti jèn. Ti jèn, n ap. E pa ou k byen vòlè pitit fi m nan? Hein? Wi, sa w ap pale, e pa nou di a wè la? Oh. Èske se pa ou k byen vòlè pitit fi m nan? Mwen menm, pè! Ah, e pa ou menm? Mwen ou di k bezwen flanbe pitit, ou gon pitit fi, pè a? Wi, m gon pitit fi m, ou konnen l trè byen, ou konnen l trè byen. Kòman l rele menm? Li rele Debora, ou konnen l trè byen. Ou pa konnen Debora? Non, pè a, m pa konn Debora ditou non, pè a. Ou pa konnen Debora? Non, pè a, mwen menm. Enben ok. So, enben eskize mwen, se yo fè m konnen gon dyab nan fanmi an, li m k ap mwen pandan moun ki benyen flanbe l yo. Kòm ou di w pa konnen l, enben m t ap ba w chans lan pou dyab la pa manje w. Kòm ou di w pa konnen l, enben sa dyab la fè, zafè li. Talè, pè, sa w di, pè? Kòm ou di w pa konn Debora, pa vre? Non, pè a, m toujou t ap di dyab talè a, pè. Enben se yon dyab ki nan fanmi m te k ap manje tout moun k ap koze a Debora. Kòm ou di w pa konn Debora. Ah wi, pè a, Debora, pè a. Ah, ou konn Debora? Ah, e vre, Debora, m te wè avè l yè, pè a. Ah, se ou ki benyen flanbe l la? E pa mwen, pè a, men m konnen l. Ou konn Debora? Wi, pè a. Enben, pa gen pwoblèm non. Dyab la ap fè travay. Non, nou te bezwen flanbe l tou wi, pè a. Ou te bezwen flanbe l tou? Wi, pè a. Enben, dyab la ap fè travay. Non, pè a, fè yon bagay pou mwen non, pè a. Non, m pa konnen m ap fè pou ou non. Ah, silvouplè, pè a. Ou te di w pa konn Debora. Pa kite dyab manje m non, pè a. Ou te di w pa konn Debora, se sa w di m, ou pa konn Debora. Pa kite dyab la pran m non, pè a. Enben. Wè, pè a. M ap fè yon bagay pou ou, Ok, pè, w ap fè yon bagay pou mwen, pè a. M ap fè yon bagay pou ou. Fè bagay mwen, pè a. Ok, gason, m ap fè yon bagay pou ou, tande. Ok. Ok, pè a. M ta di m ap fè yo pale. Mesye, ki bò gen dyab nan fanmi an vre? Hein? An pa kite sou moun.